Bonsoir, monsieur. Bonsoir, jolie mademoiselle, comment tu vas? Très bien, grâce à Dieu. Ah, qu'est-ce que t'as eu la prison? Sa p ap deranje w si m mande w yon ti enfòmasyon, silvouplè? Ça dépend de l'information que tu me demandes. Alors, excusez-moi si m reponn an fransè. Wi, m pale fransè sèlman pale. M panse sa p ap deranje w, non? Bon, sa depann. Paske m di non, m pa konn sa w pral di. Silvouplè, ou ka montre m kay Lori, wi, silvouplè? Kay kiyès? Lori. M pa kwè se de Lori m konnen w ap pale. An Lori, li te di m li rete nan zòn sa. Men m bliye kay la. Nan Brooklyn li rete? Wi, m gen lontan m pa vin wè l, m bliye kay la. Ebyen lakay li m rete wi. E vre? Kay Lori? Wi, sa k fè m di, mwen sa k fè m konsa wi. Sa k fè m wè w fre konsa? Wi, wi. An, Lori te di m li gen yon jeran lakay li avèk yon sèvant. E ou menm ki jeran? Kiyès ki di w sa? Lori. Li di l gen yon jeran avèk yon sèvant? Wi. Ay, mwen. An, e ou menm? E mwen, de mwen l ap pale w. E ou ki jeran? Mwen anfòm gras a Dye, kòm m pa wè w, pa egzanp, mwen m tou pa t la, men finalman m pa wè w. Mwen la wi kòkòt. E pa e bèl w ap bèl non. A ki wè sa w konnen? Mwen menm tout mwen fè. Ok, n ap fè efò. Ok. Kòman sa ye menm? Eksplike m non, sa k pase? Sa w konnen pase? M tèlman te bezwen w twòp, kote w ye menm? M pa t isi, m t al etidye, mwen apèn vini. Oh, felisitasyon. Mèsi cheri. E ou menm sa w fè pou vi w? Ah, ou konnen m ap fè biznis, m pa gen tan epi m ap travay, eksetera. Ah, ok. Ou di m non. M tèlman te gen zen pou ou. Anyen, ban mwen l non, Betty. Anfen, ou pa janm al kay Jessica? M t ale, m pa t jwenn li. Evre? M pa t jwenn li, m te jwenn avè 14, nou te pale tou sa, m pa t jwenn li. Oh, ou konnen 14 avè Katia? Wi, m konnen yo. Se de timoun m pa alèz ansanm avè yo. Sa w gen avè yo? Jan m wè timoun sa yo, m vin reponn mwen epi byen pwòp, yo reponn mwen trè saj, tout bagay, kòman sa? Ou konnen m pa gen bèl lè ansanm avè yo, m pa gen tan pou yo. Sa yo fè w? Pa di w si se kouzin mwen, si se kouzin mwen. E poutan Lori pa di m sa non. Lori di m, oh pitit, li gen jeran. L ap fè, li gen jeran, li gen bòn, l ap fè prensès. Sa Lori di m. An, e sa l ap mache fè pou tout, e sa l ap mache di nan lari a. Men wi, e sa l di m. M pa konn si l di lòt moun sa, men e sa l di m. An, e di, e si m te konn m pa t ret la. Bon, kounya si m t ap koze la, m te jire wi la. Ah, non, sa pa t ap anyen, ou te ka koze avèk yon moun. Sa pa anyen non. Sa pa pwoblèm. Men m manke jèn. Mwen si m te jèn, jèn la, sa m te sa m te gentan koze. Ah, li oze di w konsa ke se. Wi, jeran l, e bòn li. E l ap fè prensès. Sa sèlman l di m l ap fè. Ebyen madanm, li di w wi, depi l di w sa, li di w wi. Sa vle di, bon, pou le moman, li pa la. Li pa la, li sòti. M wè depi kèk jou, kèk jou, ba, m pa konn se kay marenn li l ale, paske konnen mwen m pa regle bagay moun sa yo, konprann? An ou konnen, depi se jeran ou ye, ou p ap ka konnen anyen nan kay la. Sèlman w ap la pou fè afè w sèlman. Demwazèl, m pa. Oh, ou pa sonje depi lè m t al kay Jessica, lè ou t ap gade m mal la, lè ou te di m Jessica bagay pa la, ou te di m. Franchman, pa gen youn nan sa w di m yo m kwè. Oh, sa w di konsa? Paske mwen parèt lòt bò a, m pa jwenn Jessica. 14 te anvi resevwa m, gade waw, li fè m santi m. Sa ka rive 14 gen bèl lè ansanm avè m, men m pa gen bèl lè ansanm. Men ou menm ki pès la, paske m wè 14 pa gen anyen. Ou menm ki pès la. Ki bò, kòman m pès la? Ban m di w. E Jessica, e deja pou Jessica, Jessica e zanmi m li ye. Li p ap janm jete m pou 14 ni Katia. E 14 avèk Katia, e rete yo rete a Jessica. Bon, e neve l, a nyès li, li pa ka jete l pou ou. wi. Èske sa m fè? Ban m di w, fanmi ka rete apa, men zanmi ap trèt ou kanmenm. Ou konn sa? Oh, fè timoun sa yo montre le syèl pa bon. Non, en, pa janm pran l nan men sa. Ou se moun tou, ou gen san li, yo gen san tou, pa janm pran l nan men. Ah, ban m di w, imajine w, yo pa gen bèl lè ansanm avè m. Mwen m deja pou mwen, m pa t menm gen bèl lè ansanm avè yo tou. M fè Jessica voye dlo sou Katia. Poukisa w fè sa? Oh, Katia t al fè m esplikasyon pandan m t al achte. Non, sa pa anyen. Si w ap mal aji avè yo, se dwa yo pou yo fè l. M p ap pran l nan men w. Ou se zanmi m. Jessica se zanmi m, yo menm tou yo se zanmi m tou. Mwen konnen yo trè lontan. Depi avan ke manman yo te mouri. M p ap janm pran l nan men w. M pa di w m jeran. An ben e Laurie k di l. E pa mwen menm, e Laurie. Lè fini tou pa di m jeran, e pa sa ou fèk sot di m la talè a. An ben konn se ou menm, ou genlè egare. Non, m pèdi moral. An bon? Defwa m rete m pa konn sa m ap di. An jeran moute nan tèt ou. Epi pita m se manman Laurie se matant mwen. Oh! Manman Laurie se matant mwen. Laurie se kouzin mwen. Sa k wè l ap di m jeran kounye a, se paske manman m mouri. Sa vle di mwen avèk Katia, nou pa gen kote pou n ale. Nou nan yon ti kay manman m te moute nan fèm kay la, yo fout nou deyò. Oh! Se nou pa t ka vin peye paske konnen Jezi pa t travay. E vre? Epi nou vin sot deyò, nou pa gen kote pou n ale. Sèl moun konnen ki te genyen, kòmsi ki gen mwayen ke nou. Nou vin lakay li. Epi yo trete nou tankou chen. Tankou chen? Tankou chen. Se pa di chen. Se di chen. Tande. Eskize m wi si m di sa. Sa pa pwoblèm? Non. Pwoblèm non, tu me corriges. Wi, wi. Epi kounya yo trete nou tankou chen. Chen, alò. Epi yo fè nou fè tout vye bagay. Tout sa w konnen jeran, jan l di w la, jeran fè se tout bagay ou konnen sou kay la, nou anchaje tout. Kounya l ap mache di konsa, e jeran l ye. Se prensès li ye. Sa l di m, li se prensès. Chak jou leve, e se met ti bagay nan telefòn, pase tout tan. E sa l di m. Mwen renmen sa l di m. Zanmi m. Ou prensès lakay ou tou menm? Non, m pa prensès. Tout bagay m fè. Ou konprann wi. Ebyen, kidonk, m pa, sa l di w la, m pa sa. M jis pa gen kote pou m ale, m jis kòmsi nou pa gen mwayen. Men kanmenm, Bondye ap fè yon bagay pou nou, tande. Ok. Men kay la, kay la, e kay Rose wè pi ba la. Kay w ap wè yon kay Rose pi ba, konnen kay la, tande. Oh, ok, non. Depi w wè kay sa w ap vini an, e w ap wè tou woz anba. Ok. E la. Ben, yon lòt jou, n a wè, lè m al kay Lori. Ok, pitanm. Fò w vini fè maryaj pou mwen. Non an se? Stacha. Ok, Stacha. Fò w vini fè maryaj pou mwen. Wi, Stacha. Malgre tou m pa jeran. Ou frekan tou, wi, malgre sa, ou frekan. Non, m pa frekan. Mwen di men ou ka. Ou fè maryaj. Kanmenm m la pou sa, pa gen pwoblèm. Ok, sa pa pwoblèm non. Wi, wi. M ale. Je suis très content de toi. Ok. Bye. Bye. Peu importe, men mwen menm, jamè, jamè dans ma vie, m pa gen dwa janm gen lè avèk timoun sa yo. Non, non, non. Jan m ap gade Katia m wè l pi bèl pase w. Bon sa w gen avè l? Pwoblèm kisa nou gen la? Mon Dieu, vire gade m pou mwen, mwen menm wi. Cheri m mò wi. Ban m di w, Katia avèk 14, m ap fè yo moute le syèl pa nou, sèl si m pa ta egziste. Se pa de fò m ta gentan ale. Fò m ta gentan ale pou fè sa. Ou pa konn sa k ap pase? Ou pa konn sa k ap pase? Ou se zanmi m deja, m p ap trèt ou pou yo, m p ap trèt yo pou ou. M p ap janm pral nan. Sa ka rive pa janm chwazi nan klan m, men mwen menm, klan pa m nan p ap janm chanje. Li p ap janm chanje e l ap chanje jan l vle a. Paske Katia avèk 14, tout tan mwen egziste, yo p ap janm viv alèz. Epi se pa vre non, se ou k p ap viv alèz, ou wè sa. Paske devan m, se ou k p ap viv alèz. Dayè, yo se moun menm jan avè w. M p ap janm pran l nan men w. Non, m pa fè yo mal non. Ou pa fè yo mal, ou fè yo mouye yo, tout bagay. Paske sa n ap eksplike m la. Non sèlman, m pa gen lè, m pa kòmsi, ban mwen. M pa gen lè ansanm avè yo, m pa gen bon lè. Ban m di w, konn sa, ki sèvis w ap rann mwen? Ke sa w, m gon moun k ap tann mwen la, fòk mwen ale. Ban m di w. Ou konn ki sèvis w ap rann mwen? W ap bagay sa koupe m sèk. Sinon l p ap bon. W ap sibi anpil. Bagay sa w pral fè timoun yo, rann mwen sèvis. Non, Matina, ban m di w. Ou konnen m pa janm pran nan presyon. Ou pa pran nan presyon, epi sa viendra. Ebyen, ok. Ebyen, dakò, pasyante cheri. Ebyen, ok. Mwen, ou konnen m p ap pran nan presyon, okenn presyon. Sa vle di ke ou fin di yon bagay, ou ka fin di l, ou pa ale, sa vle di ke wi. Dakò, pa gen pwoblèm, m pa pran nan presyon moun. Katia ansanm avèk 14. Ban m di w, m swete rankontre avè w ankò, dakò? Maxima an aksyon. Eskize m, alo? M ap vini, cheri, tanpri. Dakò. M swete sa. Sa tifi sa vin di m la? An pou Lori pa wont pou Lori ap mache fè moun pou mwen ak Tati a, di konsa nou jeran. Menm si se sa l ye vre. Bagay sa ta sipoze ret anndan kay la. Bon, si m te respekte l la, m t al koze. Bagay ki moun karma. Wi, karma egziste. Jodi a e jou. L ap mache di moun nou jeran. Pa gen pwoblèm. Men m konnen demen Bondye gen pou fè yon bagay pou mwen kanmenm. Mwen pran tout sa l fè m yo ak kè kontan. Antouka, mwen ak Katia, nou gen nan men nou serye wi. Pandan m panse m bon jèn jan nan lari a, poutan tout moun konnen jeran m ye. Wi. Antouka, l ap peye sa. O non de Jezi. Yo atis, sa k gen la menm? Ah, sa k pase? M pa gen kontwòl ou menm menm. Ah, m poze m. Depi m maten m la, m ap kontwole kèk bagay la. Ah, mwen m te lakay la, papa, m t ap fè moun yo fè kèk travay. 200 sèvis ki gen lakay la menm, yo pa vle fè anyen. Ki moun sa yo menm? Bay rad mwen, soulye m pou netwaye yo, 14 pa vle netwaye yo. Ki moun sa yo menm? Ah, de ti restavèk ki ret lakay la menm. M tande kouzen m, kouzin mwen, m pa konn bagay sa papa. Bon men, lè timoun yo ret lakay ou menm, pa fòseman tout bagay pou lage sou do yo. Ah non, ou kòmanse rantre kote k pa regade w la. Non men, tande men, ou te ka nan pozisyon yo, ou pa ka lage tout bagay sou kote yo. Ah, ou kòmanse, non, pa fè m sa monchè. Pa rantre kote k pa regade w la. Non, e pa rantre. M gen travay ki pou fèt lè manman pa la, pou yo pa fè l, kounye a pou m pa fè yo fè l. Non e pa sa menm. Ou menm tou gen bagay ou ka fè tou. Bon, an, bon si yo pa t la, sa w t ap fè? Kòman si yo pa t la? Yo la, ebyen si yo pa t la, bon yo la. Non, menm ke yo la tou baz, ou te ka nan pozisyon. Kot manman yo? Kot manman yo mouri, sa vle di ou menm tou, mande bon, mande Dye padon si manman w ta vin mouri la tou menm. Kounye a la ou vin antre nan pozisyon. Yo toujou la. Yo toujou la. Y ap toujou ka rann mwen sèvis. Y ap toujou ka rann ou sèvis? Ok, ki moun ki jere nan kay la? Pa manman w ki jere yo? Bon, manman w vin pa la, kounye a kiyès k ap rann ou sèvis? Monchè, bagay sa w ap di m nan fè, li pa enterese m. Antouka, mwen m pa ba w konsèy. Bon, menm manman, lè manman ba yo fon sèvis, yo pa fè l, e zòk zòk. Non, m pa ba nou konsèy pou n trete yo konsa, men dayè ou te ka nan pozisyon yo menm. Dayè ou wè jodi, ou pa konn demen, sa ka rive jodi a, se ou menm k ap soufri nan eta sa. Demen ap toujou ret demen, baz. Non, demen se gen dwa se ou menm ki vin ap soufri. Non, demen ap toujou ret demen, pa fè m sa non. Non, monchè, m pa renmen. Antouka, papa, ou antre nan bagay ki pa gade w a. Non, e pa sa, fò w chanje men. Ou pa ka maltrete timoun tou, baz. Ou antre nan sa k pa regade w. Pa imajine w, ok, si w kite yon travay lakay ou pou yo fè, yo pa fè l. Si se te lakay ou yo te ye, sa w t ap fè? Non, e pa sa. Men, mwen menm tou gen bagay m ka fè tou. Fò m ka travay tou pou tèt mwen. M pa ka lage tout chay yo sou yo menm. Monchè, m ta anvi pale, men m p ap tande w anyen w ap di paske si gen travay ki pou fèt lakay la, yo sipoze fè l. Antouka menm, fò w chanje menm. Yo sipoze fè l. Antouka papa. Ou pa dwe ap maltrete timoun yo konsa. Ah, antre nan bagay ki pa regade w a, m ale papa. Enben ok, sèlman sonje m te pale w. Ou wè m p ap m ko. Ou wè jodi w pa konn demen. Ok. Bon, yon moun pa ka di m vòlè. Nan mwen pa di vòlè non. Yo pa ban mwen lè l. Pandan l pi sòch la m ap tou pwofite. Lè l manba m p ap jwenn. E vòlè sa yo gate timoun nan. Kounye a, si yo la yo pral di m vale tout pistach la. Wè bon. Bon si m te jwenn yon pen la, m t ap tou mete l anba anndan l pou lè l manba pou m pa regrèt. Tou prèske fin manje tout, m al moulen yon ti kras. M p ap regrèt. Mwen di Lori pral fè stil sou mwen. Mwen di l al manje. Li p ap gentan konn non.